nan salon an, moun ap rele w, ou pa konn jan vwa l ye, sa w di vwa l ye? Non, m tande moun nan se ey, ey, ey ti cheri, m pa panse se mwen. Waw. Ki manman w rele? Poukisa w bezwen konnen? Sa, paske sa fè depi katye a la, m toujou ap pase, bon, se la ki manman w rele. Li pa enpòtan konnen non m. Mwen toujou bay, mwen la ki toujou mande fè pou saj. Silvouplè. Toujou renmen m. M pa ka konn di kòman m rele, se apèn m rantre nan vil la. Bon, kòm se sou katye a m rete, m sa zanmi w. Anplis, pafwa si w ap pase, m kapab rele w, m fè ti chita, fè ti blag, pa m toujou chita la ak menm ti zanmi m, ti zanmi ti ze, bay. Waw, timoun ki kote w ye? Ou pa bezwen konnen timoun ki kote m ye, sèl sa m konnen se lekòl m vini, se afè lekòl mwen m vin regle. Tanpri silvouplè, saj non, saj non. Oh, m pa saj non jus. Ou rele m kanpe m ap pale ansanm avè w epi m pa saj. Kòman ou te vle m saj ankò? Ok, silvouplè. M pa konn si m konn rele m, silvouplè. Ebyen ok mesi map baw li. Mwen se Dadou. Oh Dadou. Ou pa gen telefòn? Non m pa gen telefòn. Ou se yon bèl timoun tanpri pa itilize telefòn. Bon sa ka rive m jis fokis plis sou etid mwen. Waw. Ok. Bon ki kote ou rete sou katye a la? M pa rete twò lwen non. Sa vle di kounye a depi m wè w m kapab rele w. Pa gen pwoblèm. Fè ti blag. Mèsi Dadou. Bye. Dirèk, bèl bagay nèt. Ah, pa t fini. Ah, fò kite gason la. Depi w on fanm, fò w sou. Sa m fè ak sa, man? Yo! Wi, tande, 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 tande. M t ap pale de. Mesye, silvouplè. Bonswa. Bonswa. Nan zòn nan lè w rete? Wi. Yon adrès wi m t ap chèche, m pa konn si w ka ede m. Atche, eskize m wi si m di w sa. Nan peyi isit yo pa ba moun adrès ankò non. Eskize wi si w wè m di w sa. Ebyen mèsi. Bonjou demwazèl. Ou pa bezwen ap gade m konsa. Yon adrès m t ap mande silvouplè. Yon ti dam m rete nan zòn nan la, yon zanmi m. Men di m se nan zòn nan m pa twò konn kay la, ou ka ede m silvouplè? Kounya la w ap pase w kanpe m sou wout mwen. Bon se yon bagay serye w ap di m wi, m ap pase w kanpe m. Men se jis yon adrès, ou ka ede m. E kote w soti, kote w soti? Kote w soti? Yon adrès, ou vin mande m tout koze sa. Kote w soti tifi, kote w soti? Epi se sou mwen w rive, kote w soti? Ah! Oh! Pou yon adrès ou manke tiye m la demwazèl. Kote w konnen m pou vin manyen m nan? Ou pa konnen gen maladi vre? Ak tan maladi sa, m pa menm konnen w menm, ou tou santi fèy. Kou w sot andeyò, ou tou santi fèy ou vin kole sou mwen. Pase la. Jou a m ap pase la. Ou ta manyen m menm. Ou fè yon erè konsa w manyen m ankò, ou wè sa w pran? L ap plis ke sa, ou tande? L ap plis ke sa. Pa janm fè m bagay konsa ankò, tande? Fanm andeyò. Gade fè, gade pye a tifi a. Gade koulè rèy, tou sal la vin manyen. Pa fè m bagay konsa ankò, tande? Pa janm fè m bagay konsa, fanm andeyò. Oh poukisa, oh poukisa, oh poukisa, oh poukisa. Ou pa ka wè m ap pase m nan wout mwen pou vin kanpe m konsa. Ou pa ka ap kanpe m konsa. Gade m byen, gade m, gade m. Gade m, gade m, gade m. Epi, ap vin kanpe m. Pa fè m bagay konsa ankò de. Pa janm fè m bagay konsa ankò. E paske w Wi, maladi. Mayla m nan kay la. Mwen, kèk jou nou pa wè lòt. Konnen konsi m vin ba la pitit, vini. Bonjou, mesye. Oh, bonjou, madam. Silvouplè, yon adrès m ap chèche nan zòn nan la. Ou pa menm konnen se nan zòn nan la ye. Ou pa abite isi a? Ou pa abite isi a? Non, premye jou m vin isit la. Ki adrès moun nan? Milou! Ou pa gen telefòn li? Non, m pa gen telefòn. Ou konnen yo pa montre moun. Wi, m konnen, men sa m kwè sa de moun deja m mande yo. Youn nan yo. Ou pa moun isit? Non, m pa bon moun isit. Se moun kote w ye? Andeyò m soti. Andeyò w soti? Ah, ok. Nan zòn nan l abite, wi. Ok, m pral avè w lakay li. Dakò, mèsi. Gade sou. M ap vin ba w yon zen. M jwenn ak yon ti fanm andeyò vin kanpe m nan wout an. E kòman i rekonèt ou? Li pa rekonèt mwen, l ap vin di m sesi men li montre l kay, l ap di m yon pakèt koze piti. Li te di w bonjou? Li di w bonjou. Oh bonjou, m di, m gade anba. Ou konnen ki moun m ye deja, m gade anba m moute. Epi, oh, ou ka montre m tèl bagay. Oh, tchye, ou pa sipoze pale. M ba ou la mon kalòt. Tchye, pa t pou bay kalòt. Li pa anyen, se mwen. Moun nan deyò renmen fè moun mal. E, ou pa konnen gen maladi deyò, manman. Gen maladi deyò, m pa ka kite moun ap manyen m konsa. Te di pa manyen w, ou pa t sipoze bay kalòt pitit. Maladi, gen maladi deyò. Manzè gate san m. Manzè gate san m anpil. Defwa tout moun andeyò sa yo sou moun, yo pa bezwen konn moun pou yo antre, pou yo antre anwo moun. Konsa yo ye. Se sou moun yo sou moun menm wi. Si pa t sou moun kòman fè li te ka yon bèl moun tankou m, yon bèl fanm tankou m pa sal menm jan ak li. Tifi a rete li sal wi. On se m vin ba w la pitit. Ban m zan. Men man, ti manzè gate san m. Ti manzè ye la. Ti fanm andeyò. W ap montre ka, ka Milou l ap mande m ankò. Milou se konsèy ye, voye chèche timoun andeyò. Pi vin rete ansanm ak li. Ti prensès li, li p ap fè anyen. Epi tou ki fin fè w éklere, epi w ap met misye, misye ap tou ale, ale, ale. Se pou tifi a te fin te pran nèg. Sa w di la pitit. Wi, bon, moun nan ou li mennen, se li mennen li ye, se li voye chache moun andeyò, li vin ansanm ak li. Ki bagay sa? Bon fi, gen zen pou ou. Ban m zen, ban m zen. Pa pran envite a san m pran plezi, e pa ti plezi non. E vre a kiyès? Ah, ou pa zanman m non, ou pa envite m. On lòt fwa, ok bon. On lòt fwa, wala. Ok. On lòt fwa. Men e vrè. Nou byen pase. Nan ki ba? Ti ba deyò a la. Se vre. Ah, m pale m de li men m poko janm konnen ki ti ba. Ay, anndan la tèlman bèl. E kilè w ap mennen m? M anvi pou mennen m pitit. Kilè w ap mennen m? M ap fè nèg la sot sa ke. Tout sa, n ale. Pase son pa vin gason. Pase miche manke kraze dan. Oh! L ap fè jalou ba la. Poukisa? Bon, ou konnen pitit, konnen ki fanmi gen nan men pitit. Li konnen m ap fè nenpòt bèy, m ap fè nenpòt bagay nan la men. Konsa wi, depi yo pa ka wè yo jalou konsa wi. Jalou, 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 jalou. Plen fanm, mande m leve pye m. Men li renmen w cheri, menm si. Li renmen m, se pa li renmen m renmen. Nou damou. Ah wi. Bon, demwazèl sa, m jwenn avè l, li ban m adrès ou, e m mennen l pou ou. Ah, ok. Enben, m pa rete non. Dakò, ok, m te kontan wè w dirèk. Ok. Dakò. Mezanmi, kòman w ye? Piti. Sa fè lontan nou pa wè. Atche, pou dat. Dat tan sa. Ou te di m w ap vini, mwen poko te janm rive toujou. Pou dat ou te di m w ap vini. Sa k pase menm, cheri? Konnen, akoz de ou konn andeyò. Yo pa konn sa. Wi. E kòman w fè jwenn kay la? Kòman w fè jwenn avèk dirèk la menm vin montre w kay la, cheri? Se, m mande de moun deja wi, yo youn pa ban m enfòmasyon epi m kwaze ansanm ak mesye a epi li di m. A de moun, lavi se konsa wi, pitit yo pa montre w kay moun non. Gen yon demwazèl ki manke tiye m ak kou nan wout la, lè m mande li ban m enfòmasyon. Apre sa, kòman w ye? M wè w bèl manman. Ah, cheri, ou konnen pitit, ou konnen. M pa ka lage kò m pitit, fò m jere bèl mwen. Mwen renmen sa tou. Mezanmi, m kontan wè w anpil, ebyen, ann antre non. Ebyen, m ale non. Oh, se soti m ta bay soti la, ebyen, n ap antre. Li pale, li pale. Oh, n ap kite sa, n ap ba sa nan. Ou konnen, y a ka kite ak madanm e konsa. Fanm ou bèl konsa. Ou pa gen ti fanm andeyò a. Mwen vin gwo, mwen yon lòt fason. Ou pa gen ti fanm andeyò a vin gate sanm, ou wè jan li fè m, jan, menm kò m pa ka sipòte la. Ou si e louvri vant pou ou? M pa anvi sa kounya ou menm nan vin fè tapaj ou menm nan. Konsa w ye. Ah, m pa fè sa. Konsa w ye. Bon wè, bon wè, m pa wè menm si mwen di m sa. Ou wè, bon wè, m wè misye. Ou te sipoze louvri. Ok cheri, ou pa bezwen nan pale anpil. M pral met vant pou ou. Bon, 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 pitit. Bon, bon. Ou nòmal? Ok, se sa m t ap chèche. Bon, bon. Ok. Ekstrèmman bèl. E m pa wè sa non. Tout moun ap di w sèl lè e mwen m pa wè sa pitit. Ou pa ka di nou pa gen kèk ti soufle zòrèy non. Ou konnen se mwen mwen ye, m pa wè nou pwoblèm. Malali m ap di nou pwoblèm. Oh oh, m ap di w, m ap di w. Konsa moun nou ye m pa di nou pwoblèm. Pa di sa cheri, pa di sa. Ou pa tande limenna ni nou? M pa prèske tande l menm non, m pa wè l m pa tande. M pa tande l non. Men m pa rele l, li lage baz. Ou ale ekri l wi. Ou konnen m pa ka rete, ou konnen m pa ka rete ti fanm andeyò a fin gate sa m pa ka rete, m pa ka rete, m pa ka rete. Kòmsi m ti anbrase ou pa ka ban m tou? M bezwen pi devan m ale. Mwen rete w bèl, ou anfòm. Bonswa madam. Sa k fè nou pa wè silvouplè? Bonswa cheri. Kòman m ka ede w? M pa gen kote pou m rete, m pa gen manman, m pa gen papa, m te vle jwenn kote pou m yon ti dòmi silvouplè. Oh, depi kilè ou nan lari a la menm? Sa fè yon bon ti tan, li kòmanse ap ta, m pa vle pou ta pran m solèy pi cho, m ta jis vle rive lakay ou pou ban m yon ti dòmi silvouplè. Oh, mwen p ka pran w konsa ti cheri, ok? Ok. Paske m pa konnen w, m jis wè w m pa konnen w. Ou ka jis di m manman w mouri, papa w mouri, poutan se pa vre. Paske lari a pyeje. Ok? Tout bon, m p ap ba w manti non. Tout sa m di w se verite. M pa ba w manti. M te jis ka vle m ka rann ou kèk ti sèvis, ou ka mete m lakay ou. Sa p ap pwoblèm. Kijan w ka ede m nan sans sa silvouplè? Oh, mwen pa ka ko ede w konsa, ok? Ok. Mwen ka jis ba w nimewo m. Enben ou mèt ban m li, silvouplè. M pa gen telefòn, ou mèt ban m li, m ap kenbe l nan tèt mwen. W ap ka kenbe l? Wi, ou mèt ban mwen li. Oh, ebyen m ap jis ba w li epi w ap rele m, m ap gade kòman m ka fè sa pou ou. Men m pa di w wi, non. M jis di w m ap gade si m ka ede, ok? Ok. Nimewo a se 44 18 08. Kòman nimewo a di? Nimewo a se 44 18 08 61. 44 18 08 61. Wi. Ok. M abitye wè w wi madanm, se sa k fè m adrese w, men w sanble ansanm avè yon moun ki pa gen move jan. Se sa k fè m adrese w, ou sanble avè yon moun mwen konn wè, m konn wè w menm, se non w m pa konnen. Ah ok, mwen menm se madam Milou. Mwen menm se Jiji. Ok cheri. Anchante, mwen menm se Jiji. Ok, mwen kontan rekonèt ou baby, wi. Ok dakò. Men, mwen chwazi ba w nimewo a cheri. Ok. M ta swete tout sa w di m yo se verite. Wi, m p ap ba w manti, m pa di w manti. Ok, paske mwen yon bèl timoun ou ye. Mèsi, ou menm tou. Mwen nan kay. Mwen nan kay, m te pou kont mwen non. Men kounya, yon lòt ti pitit, yon ti dam ki sot andeyò, ti zanmi m ki te andeyò, li te vin jwenn mwen. Li vin lavil kounya? Wi, li vin lavil, li vin jwenn mwen. Menm mwen tou wi, andeyò m te ye tou wi. M t ap pase mizè paske manman m mouri, m pa gen manman, m pa gen papa. Mwen te gen yon ti zanmi m te rete lakay li, li mete m deyò, kounya la m nan lari a. Ti cheri, ebyen wa rele m, mwen menm m ap gade sa m ka fè pou ou, ok? Dakò, dakò manman. M ap panse a sa epi m ale, tande ma chérie? Dakò manman. Ok. Bondye fè l asepte m lè m rele l non, paske l ban m nimewo telefòn li. Kòm se chwa, m ap bat pou mwen sa avanse. Oh, ki mirak!. Kèt kilè l ye? Dirèk mete m chita l poko ka parèt sou mwen. La m ta pral soti. Ka s on pwoblèm li gen tou, ban m fè on ti chita ap tann li toujou. Men m te gen randevou avè l, men lè a rive. Ban m fè on ti monte sou li. Bonjou, pitit. Kòman w ye, madanm? Byen, ou menm, ann ale non. Ki mirak ou vin wè m jodi a, pitit? Pitit, ou konnen. Ki mirak? M vin wè w, nou t ap plenyen lè nou t al lakay mwen an, ou menm avèk Sandoudou, ou t ap di. Ban m nouvèl nou, m pa wè depi lòtrejou. Menm mwen m pa pran nouvèl madanm sa, pitit. M pa pran nouvèl li non, m pa wè l, m pa tande. E vre? Wi. M gen pou m rele nan telefòn mande l. M pa konn sa k ap pase, m pa wè l, m pa tande l. Mezanmi! Ou bèl wi madanm. E a pa sou. Wouyy, sa moun yo gen. Sa k konnen. Mezanmi. Nèg anfòm menm. Ou m ta wè tcheke la wi menm. Ah bon, m gon randevou la avèk yon dam. Ok. M bay koute ann ale non. M tou bezwen kòrèk medam yo, m ap tou fè l kòrèk medam yo. Ah monchè. Yo men, lakay medam yo m ap vin ak ou la nan baza yo men, met jèn jan sou ou frè. Yo pa konnen m gen zanmi mawozo non apa. Ah monchè, rapid vit monchè. Dirèk. Oh, kòman w ye, kòman w ye? Byen, ou menm? M ansanm avèk yon moun. Kanpe. Kòm wè gen envite, mete l chita. Ok. Dakò, chita. Chita, cheri. Bon, ou mèt chita menm. Oh! Limena! E vwala w nan kay la. Wi, m gen bezwen pou ou, maladi m ap vin la. Wè sa m di w la. Wi, Malova, eskize m la, paske m te gen randevou avèk Bob. E pou depi w mete m chita m ap tann ou. M te gen randevou avèk Bob. Bob, m ap tou prezante medam yo. Ok. Paske ou te toujou di m. Malova, eskize m, paske m pran anpil reta vre. Se pa manti non, dirèk. M te gen randevou ansanm avè w, epi m tou resevwa yon apèl de la pa de Bob, epi m tou t ap tann Bob, paske Bob te anvi rekonèt nou. Ban m tou prezante nou Bob, Mala, Mala Bob. Anchante, Bob. Ok, anchante. M kontan wè yon bèl timoun tankou w. Se vre? Wi. Mèsi. E Bob, e se Milou. Milou, Bob, anchante. Anchante, Bob. Ok, sa va, Milou? Bon, medam, e sa fè m plezi dèske jodi a nou rankontre. M te toujou ap di mesye Bob, tout mesye ki nan baz FP Production yo, e m te di yo mwen menm se avèk de bèl joli nana. Lè m ansanm avèk nou, m konsidere nou kòm medam lò. Ou wè m pa itilize lò, men se nou menm se lò m ke nou ye. E m te toujou di Bob, m ap vin avè l nan baz la, e jodi a m vin avèk Bob lakay Mala. E m panse ke nou rekonèt Bob, Bob rekonèt nou. Lè nou wè Bob, m panse ke nou ka sa lòt nan lari. E Milou, kòm ou te bezwen m, pale non. Wi, dirèk, mwen te bezwen w pou gran sèvis ou te rann mwen an. Paske se pi gwo sèvis ou te ka rann mwen. Son bon ti zanmi sa ou te mennen ban mwen an, ou te moutre kay mwen an. Ok. Son ti zanmi m renmen anpil, li andeyò l ap pase mizè, li te rele m di l ap vin jwenn mwen. L ap esplike m, di m kòman l pase anpil mizè nan wout la, lè l rankontre avèk moun, moun arive ba l kalòt. Kolonn koze. Ou menm ou fè m arive jwenn li dirèk. Mwen m pa konn kijan pou m ta remèsye w ankò pou gran sèvis sa ke w rann mwen. Milou, e fòk mwen di sa byen, e m te pran anpil wi swen pou m te ka ede demwazèl la. E ou konn nan moman an moun pa prèske moutre moun adrès moun an. Men lè l ban m adrès la m wè se ou menm, e m te nan menm zòn nan, m te tou al ansanm avè l nan zòn nan. Konprann? Se sa k fè mwen menm m la pou ke nou kapab travay pou la byennèt de la sosyete. Ok, e mada sa k, e mada sa k sòti, sa w fè menm? Ah, m pa fè anyen, m la pou sa, lekòl la k ap fin avè m. Ok, ok, ok. E Milou li, m pa, Milou gen etranje ki desann lakay li. Wi, m di l vin montre m etranje a, m vle konèt li tou. Wi, mwen pral montre w li. On bèl ti dam. Pa gen pwoblèm, bèl ti pitit. Bèl ti dam. Depi w wè l w ap renmen l. Sa s on bijou. Bèl ti pitit tankou mwen menm. Depi w wè l, ou pa bezwen, depi w wè m, ou pa bezwen wè l. Tankou mwen menm. E bon, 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 pa pale non, sa k pase? Ah, m ap obsève, m gon ti jan ap obsève, kè m gentan, ou konnen. Antouka, e, sa fè m plezi, medam, paske jodi a m te di fòk m vini la, e, akoz pwoblèm yo, nou konn kijan sa ye deja, paske chak moun e k ap viv, ou gon on ti tan pou jere, nou gen 24 èdtan nan yon joune, e fòk ou fè tout sa w gen pandan 24 èdtan. E gen moun li pa janm ase pou yo. Piske nou menm nou la, paske nou gen anpil tan m neglije baz la, men nou va eskize m, e paske dèfwa se pale nou pale, men gen yon moun pa nan baz la, gen moun pa toujou. Sa k pase? San doudou, san doudou. Pa di m baz la redwi non. Non, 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 jamè. Ansanm avè l, wi. Ah, ok, ok, ok. Bon, mwen konsa m gon lòt patnè k nan baz la, m pral mete misye deyò paske misye se yon nèg k ap bay pwoblèm. Nou gen randevou pou nou te wè, m pa janm wè l. Antouka, m konn bèl se konsa yo deja. Nou konnen sa toujou rive souvan. Ok, ok. Toujou jwenn sa. Ebyen, se sa. Bon. Bon, eskize dirèk, silvouplè kilè w ap gen yon randevou konsa ankò? Bon, randevou. Pou randevou, Ok, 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 n ap gentan pale sou sa. Randevou, wè. M kontan wè nou anpil, anpil, anpil. M kontan wè w tou dirèk. Men mwen prale wi dirèk. Oh. Men mwen gen yon bagay pou m pale avè w paske m te wè w avèk yon moun lòtrejou. Bon, m avè w, n ap toujou pale. Paske ou konnen nou pa janm fin pale. Pawòl la nou pa janm fini. Mwen prale. Enben, ok. Ala m prale. Milou ale. M p ap kay konsa paske w wè m gen pou pran. Pa gen pwoblèm. Enben, m ap vin an baz. Ebyen, ok, dirèk. M ap pase. Ok. M ap vin wè ti dam. Ale, salye mwen, ale. Ok. Salye mwen, ale. Ok. Dakò, dakò. Panse ke m byen kontan, mwen baz la toujou solid. Wi, mwen toujou, nou toujou solid, se sa. E pli souvan, pa janm gen moun ki konn zanmi k dire tankou jan nou dire a non. Mwen nou menm nou byen kole, ou konprann? M pa t panse m t ap wè Milou la, men m wè l. Ah, mwen menm sezi, mwen rive sezi mwen jodi a, m pa konn sa k pase. Se pa nan telefòn nou pale oubyen nan lari nou rankontre, mwen vin wè m jodi a. Non, gen yon lè pou sa, gen yon lè pou sa. Mwen m pa t panse m t ap wè l la. Antouka fòk m ale, paske mwen avèk Bob nou prale. Ou prale? Se yon sipriz m t ap ba Bob jodi a. Tèt chaje. E m kontan anpil wi men depi lè m zanmi ansanm avè w la men premye fwa m fè yon bèl rankont konsa. Ebyen la, sa fè plezi. N ale. E kilè n ap wè? N ap wè, n ap wè. Paske se la m ye avè w. Ebyen m pa kay kondi nou. Ou pa gen pwoblèm. Dakò, bòn apremidi. Orevwa. Dakò, dakò. Yo! Dirèk sa nou kanpe ap fè la toujou menm? Monchè, yon nèg k ap tcheke m la, nèg misye pa konn zòn nan. Misye pral rele m la, m tou kanpe deyò a paske di nou nan wout. Kan li rele m la, m ap tou al chèche misye deyò. Nèg m t ap di w ki pa Ayiti, misye vini kounye a. Nèg ki te vle di nan baz la, misye retounen bak frè m. Misye vini, l ap tcheke nou la, m pral misye vini. Pandan m ap di sa, misye rele m. Yo, an ou deyò a? Enben ok, m ap vin pran w, m ap vin pran w, ale, mwen ba misye. Enben ok, ok, w ale.